Nòmal. Bonswa frè Fanel, kòman w ye? Anfòm frè Abson pou pwodiksyon. Avan tou nou salye w e nou salye kapasite w, devouman w tou. Mwen panse ke jan ke ou di l lan, se yon nouvo taksi ki apèn vin nan vil Senmak. Donk, men se nou menm ki fèk vin avèk li nan vil lan. Donk, lòt kote yo, an palan de Jak, Okap, Mibalè, genyen l an kantite. Donk, genyen l an kantite, men pou o nivo de Senmak, pa ko genyen l. Men nou menm, nou vin ansanm avèk li. Donk, se yon moto ki trè konfòtab. Lè ou sou li, se kòmsi ou vrèman alèz. Ou pa pran pousyè, ou pa pran solèy, ou pa pran lapli. Sa vle di ou trè, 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 trè konfòtab. Sa vle di. Men kòm kesyon, frè Fanel, konbyen moun anviwon ou panse moto a kapab pote? Bon, e se yon bèl kesyon. Moto a, li pran anviwon 5 moun. Sa vle di chofè a fè 6 pèsòn li pran. Li pran 5 moun, 3 moun dèyè, 2 moun devan, plis chofè a fè 3, antou li pran 5 moun. Si tout fwa ke ou ta jwenn yon moun ki pral nan èpòt, Pòtoprens, bagay sa, èske li posib pou moun sa a li vwayaje byen? A wi, trè posib. Se pa vrè. Trè posib, paske pandan m ap di w sa a tou, nou gentan jwenn sa deja, men se pa rapò avèk peyi an, vi avèk sekirite a pa gen kòmsi mank de sekirite, donk nou oblije pa fè l. Men nou jwenn demann lan, gen moun ki konn vle kòmsi vwayaje nòmal, li mande nou èske nou ka al èpòt ansanm avèk nou, li di pa gen pwoblèm. Men m panse kanmenm Armstrong e n ap travay jis pou nou wè si nou kapab rann kominote senmakwaz la, sitou nan kesyon de vwayaje a, pou yo kapab alèz. Paske objektif lan se lè moun nan pran yon taksi, se pou l santi l konfòtab. Nan tout sans, se pou l santi l trè konfòtab. Paske e ankò lè w ap gade chofè a tou, e gon jan chofè a konpòte l, paske se moun ki dèyè l, se moun l ap pote. Se moun l ap pote l, sa fè w ap wè, nou menm nou pa pote chay, nou pa pote, e kòmsi lè moun nan gen chabon, bagay sa yo, bagay k ap sal, nou pa pote. Sa vle di si w ap gade anndan an la, si w ap fè yon koudèy. Se kòmsi nou te kapab di yon moun ki pral nan antèman, oubyen ki pral nan maryaj, yon fèt, tou sa. Si, ase, mwen m pafwa m konn abiye, m fin met vès sou mwen, m di mesye kounye a gade m pral pran pousyè m pa gen machin. Men aktyèlman la a, m ap gade anndan moto sa a, non sèlman ou kapab fèmen vit ou pou pa pran pousyè si pa gen pousyè, e tou fwa tou ou kapab monte vit ou tou, ou kapab respire bon lè. Alò frè Fadnel kòm kesyon ke n gen pa poze ankò, èske moto a li moute mòn? Wi, li moute mòn, li moute mòn, gon mòn yo rele mòn Altès, mwen moute l avèk 3 pèsòn. Men sitou ankò mwen menm mòn McDonald se la m rete, la m bati. E m moute l avèk 4 moun. E mòn tèt a tèt ankò, mwen moute l a 3 moun. Sa vle di li moute mòn. Ok. Men frè Fadnel, gen anpil moun ki ta renmen kòmsi m te ka di lè y ap gade videyo ta renmen gen kontak ou si toutfwa yo ta bezwen yon sèvis nan men w, ki nimewo konsa ou kapab bay si toutfwa yon moun ta gen bezwen w? Bon, nimewo a deja li gentan ekri nan vit moto a. Nimewo a se 48 55 97 04. Sa vle di tout pasajè ki moute m, m sanse kapab di w Armstrong m pa tèlman pran moun nan lari k ap rete taksi. Se moun ke m bay ti kat ki pran nimewo m, ki rele mwen. Pa egzanp, kote w wè nou kanpe m ap pale ansanm avèk ou a, se 2 moun ki lopital la la, ki rele m nan telefòn ki di m vin chache yo, yon dam ki fèk akouche, li di l pa santi l byen, lè l chita dèyè yon ti taksi, men lè l la, li santi l nòmal, li chita san pwoblèm pou m mennen l lakay li. Se ekstrèmman enpòtan. Mèsi frè Fanel, e si gen yon dènye mo, kisa ke w ap di avèk moun ki pral gade videyo sa aktyèlman? Byen, dènye mo a se kisa l ap ye, se jis moun yo ki pa ko twò fè konesans de motosiklèt lan, ki pa ko abitye ansanm avè l, ki pa ko twò konnen l tou. Donk dèfwa lè m wè moun yo, m wè yo, m santi yo gen dilèm pou yo moute li oubyen pou yo konnen moto a. Men mwen m vle jis fè moun yo konnen ke se yon motosiklèt tankou tout moto, ou kapab moute l nòmal, li san pwoblèm, e lè w ladan l, ou alèz, ou byen, ou p ap pran pousyè, ou p ap pran solèy, ou p ap pran lapli. An efè, se yon bagay nòmal. Li trè nòmal, w ap wè tout chofè taksi yo, si w ap fè yon ti koudèy, gen kèk chofè taksi la, ou ka fè yon ti voye videyo a sou yo, men yo, nèg yo trè, nèg yo renmen l anpil, e nèg yo menm di si vrèman vre motosiklèt la pa t chè nan efektif li ye a la, yo tout nèt t ap gentan genyen l, paske yo santi lè yo ladan l, yo trè konfòtab. Gen yon chofè taksi m t ap pale, li di waw, li di m tande gen moun ki moute motosiklèt la, k ap di moto a gou, moto a bon. Mwen menm gen yon lè se yon depoze m ap depoze pa m nan, lè fini pou m vin moute l, pou m wè èske sa y ap di an se vre. Sa vle di pou m moutre w kòman lòt chofè taksi yo kolabore avè m, nèg yo se frè yo ye ansanm avèk mwen, yo san pwoblèm, e dèfwa tou, e mwen menm m gen, mwen avèk plèzi lè y ap kesyone m, lè y ap poze m kesyon de moto a, mwen menm pou m reponn yo. Se pafè. Alò, mèsi frè Fanel, nou te genyen w nan chanèl sa ki se Armstrong Production. Alò, n ap repran nimewo ankò lantman pou lòt moun yo kapab genyen, tande e nimewo kontak la. Ok, se 48 55 97 04. Ok, 48 55 97 04. Mèsi, nou te avèk frè Fanel, youn nan nouvo chofè taksi ki genyen nan vil Senmak. E n ap tann ou, si tout fwa ke w ta bezwen sèvis frè Fanel. E dayè, se yon frè ki vrèman saj e k ap travay non sèlman pou vil Senmak, e k ap travay tou, nou te ka di w, nan depatman evanjelik la. Nou di w mèsi, frè Fanel, n ap tounen ankò nan yon lòt videyo pou parèy. Mèsi.